videyo sa konsène tout moun k ap viv Etazini. Li gen dwa pa konsène ou menm, but li kapab konsène yon zanmi w, yon fanmi w kèlkonk, yon kouzen, yon tonton. Depi w ap viv Etazini, tande videyo sa. Videyo jodi a, kisa mwen pral pale ladan li? Mwen pral ba ou rezon ki pèmèt ICE arete yon jèn gason nan semèn ki sot pase a. Rezon ki pèmèt ke ICE arete yon jèn gason. So, jèn gason sa, se yon jèn gason ki isit Etazini ki ap kondwi. Espesyalman videyo sa li konsène tout moun ki chofè, tout moun ki gen machin. Depi w Etazini w ap kondwi, ou chofè, ou gen machin, videyo sa li konsène ou. So, patnè sa li nan lari l ap kondwi, li te genyen machin li l ap kondwi. Men sa k pase, misye genyen 4 tikè, li pran 4 tikè. M panse depi w ap viv isit, ou konnen sa k rele tikè a. So, kòman w pran tikè isit? Ou gen dwa pran tikè isit pandan w ap kondwi, w ap fè speed. Lè m di w ap fè speed, nan w ap kondwi yon, w ap kondwi limit yo mande a li depase. So, si lapolis kontre w, lapolis kapab ba ou yon tikè. Kòman lapolis ka ba ou tikè ankò? Ou gen dwa pake machin nan yon kote ou pa ta dwe pake li. So, si w pake machin nan yon kote ou pa ta dwe pake l, yo gen dwa ba ou tikè. Sa se yon dezyèm fason w kapab pran tikè ankò. So, tiyo dlo ki bò lari yo, nou di tiyo dlo. So, yo gen dwa tout koulè. Sa pral depann nan ki state ou ye. Yo, si w pake machin ou devan li, ou kapab pran tikè. Lòt bagay ankò anpil Ayisyen pa fè. A chak fwa n ap pake machin nou, toujou try pou nou li. Paske chak kote w ap pake machin ou isit, yo toujou ba w prensip lan. Gen kote w ap pake yo di w se pou 2 zè de tan free. Sa vle di ou ka fè 2 zè tan la ou pa peye. Gen kote yo di w se pou 15 minit. So, ou gen dwa vini jodi a ou pake machin la yo te di w se pou 15 minit, ou fè 1 è tan lè w vini ou pa jwenn tikè. Ou te gen yon chans ke lapolis pa t pase. Men a chak machin ki pake la, depi lapolis lan vini, depi li sèlman li plak machin lan, li wè ki kantite tan machin lan gen depi l pake la. Lè w depase dat, yo gen dwa torin machin lan ou donk yo ba w tikè. So, sa ki bèl isit la ankò, y ap torin machin lan and then y ap ba w tikè ankò. Lè yo torin machin lan, gen yon kantite kòb ou pral peye, epi y ap ba w tikè ankò. Kòman moun pran tikè ankò? Sa pral depann kote ou rete. Paske gen anpil kote isit moun ou pake machin nan lari. Men lari yo toujou mete yon nan pannkad lan, yo toujou di men jou y ap netwaye lari an. Nan jou y ap netwaye a, si yo vini yo jwenn machin lan, yo gen dwa ba w yon tikè yo pa torin li. Pi souvan, y ap torin machin lan and then y ap ba w tikè ankò. So, patnè sa, li genyen 4 tikè, li pa janm peye yo. Lè w pran yon tikè gaz, ou ka toujou pran yon tikè, paske pa gen moun ki perfect. Mwen dènyeman la, m leve, m pral travay, m pake machin mwen, lè m rive, m pa jwenn machin lan. Yo torin machin lan, m pran tikè. Sa vle di tout moun ka pran tikè. Ou gen dwa pake machin lan, ou gen dwa sòti travay ou tèlman fatige, ou menm bliye si demen maten y ap netwaye lari an. Ou just pake machin ou, so, lè w rive demen maten ou pa jwenn machin lan. Yo torin li epi yo ba w tikè. So, patnè a li te gen 4 tikè, li pa janm peye yo. Sa kapab rive anpil moun. Ou sèlman pote neglijans pou peye l. E ou pa peye tikè a jodi a, w ap peye l demen si Dye vle. Ou wè ou gon tikè ou oblije pa peye l. E lè w pa peye tikè a, sa k pase, toutotan dat ap monte sou li, l ap vin pli chè toujou. Lè w pran tikè, guys, li enpòtan pou peye tikè a. Ebyen, patnè sa, li te pran 4 tikè, li pa janm peye tikè yo. Pandan misye ap kondwi konsa, epi tou gon lapolis k ap kondwi dèyè misye, sa lapolis fè, lapolis ap li plak li. So, m gen yon zanmi m isit ki toujou di m li pa renmen lè lapolis ap kondwi dèyè l. Paske lapolis la, li toujou ap li plak ou. Mwen, m te di l konsa, sa pa enpòtan lapolis la kondwi dèyè w depi w konnen w pwòp, ou fè tout afè w kòrèk. Bon nan, ou gen dwa gen yon warning ou pa konnen. Li enpòtan lè w wè lapolis vrèman pou w pa kite lapolis pede ap kondwi dèyè w. Ou konprann? Men mwen, konsèy pa m pou ou, toujou tcheke pou wè èske w clean, èske tout bagay oke. Sitou lan moman sa, moman vrèman pyeje, moman vrèman difisil. You know, misye te gen 4 tikè li pa janm peye yo, epi pandan l ap kondwi gon polis dèyè l, epi lapolis lan li plak li, epi polis lan wè misye gen 4 tikè, misye pa janm peye yo. Sa w tande a, polis la pale, pase boul limyè l dèyè misye, li kanpe misye. Epi lè l kanpe misye, so, anglè misye pa tèlman bon tou, misye pa t vrèman ka defann tèt li. Tout sa se benefis lè w vin nan peyi a, ou pa vle aprann, ou pa vle al lekòl. Gen anpil moun ki vini yo panse sèlman fè lajan ki priyorite. Of course ou bezwen lajan. San lajan, si w la w p ap travay, ou pa t bezwen la. Men pa bliye, ou gen obligasyon tou pou pale. Lè polis la kesyone misye, kòman l fè gen 4 tikè, li pa janm peye yo, misye ap bege, misye ap bege, misye pa ka di egzakteman kisa l ta dwe di w, donk kisa polis la te vle tande. Pandansetan, yo fè misye desann machin lan, epi tou lapolis pa gen dwa arete misye. Lapolis rele ICE, ICE vini, ICE arete misye. So aktyèlman la, guys, misye nan prizon Pennsylvania. Nou pa konnen egzakteman kisa k ap pase aprè. Men sèl sa m vini pou m di w nan videyo sa jodi a, li konsène w, li konsène yon fanmi w, li konsène yon zanmi w. Depi jodi a menm, lè w tande videyo sa, silvouplè pataje li. Gen videyo m konn mande nou pataje, nou pa pataje yo, but videyo sa, tanpri, tanpri guys, ou gen obligasyon pou pataje li, li kapab sove yon moun. Gen anpil moun ki neglijan, gen moun ki gen 2, 3 tikè yo pa janm peye l. Mwen menm m konn pran tikè, defwa m konn fè parese pou m peye l tou, but m p ap pran 2, 3 pou m pa peye l. Ou konprann? Tout moun k ap kondwi pran tikè. E lè w gen yon tikè, lè w pral peye l, si w gen lòt tikè tou, l ap di w. Ou konprann? Gen de fwa ou konn gen tikè, sa pote w pa neglijans. Gen de fwa ou konn gen tikè, ou gen de warning ou konn pran, ou pa menm konnen menm ou dwe l pou peye. But lè w eseye peye youn, y ap di ou tout lòt sa w gen pou peye. So pou Boston, so se RMV. Si w ap viv Boston, ou kapab ale nan RMV, ou al tcheke pou èske w gen kòb pou peye. So, ou kapab monte sou app lan tou, sou RMV stati kondwi w, w ap wè tout warning ou gen, tout sa w gen pou fè. So, si w pa kapab fè sa, si w pa konn kòman pou fè sa, m ap fè yon videyo pou m montre kòman ou kapab tcheke stati w. Estati lisans ou online. Nenpòt lè m gon ti tan m ap fè sa. M ap montre kòman ou kapab tcheke l online. So, nan whatever state ou ye a, isit Boston yo rele l RMV, nan lòt state yo, m pa konnen kòman l ye. But si m di nou nan motè veyikil, m panse w ap konnen sa. Ale nan motè veyikil nan state ou ye a, pou al tcheke èske w gen warning, èske w gen kòb pou w peye, èske tout bagay ou klè. So, fè pridans, guys. Pran tout otan w kapab pran mezi, just pran mezi yo, ou konprann, yon fason pou kapab pa gen okenn pwoblèm nan kontravansyon ansanm avèk lapolis. E sèl sa m konnen, pa tout moun ki la, ni lapolis, ni ICE ap janm arete, ni k ap depòte. You know, pa tout moun k ap janm depòte. E ou menm fè pridans. Ou konprann? Plis ou fè plis pridans, se plis ou plis safe nan peyi an. W ap plis safe nan peyi an. Guys, m te kontan jwenn nou nan videyo sa. Mwen espere ke ou pataje videyo sa, guys. Pèmèt ke anpil moun, anpil moun tande li. So, m ap vini avèk yon videyo ankò. So, patnè sa yo arete ki nan prizon an. M ap vini pou m di w yon moun pa m yo arete ankò depi 5 mas jiska mentnan l nan prizon. M ap ba w rezon k fè yo pa depòte li, e m ap ba w rezon k pèmèt yo te arete l tou. Sèlman guys, pataje videyo sa, pèmèt ke anpil moun tande li. Defwa m fè videyo, nou manke pataje videyo, nou manke entèveni, so sa vin pèmèt m vin parese pou m fè videyo. But videyo sa guys, m konte sou ou, w ap pataje l, w ap pèmèt anpil frè avèk sè nou yo tande li. Ou konprann? E yo egzakteman va konnen kisa pou yo fè. So m te kontan jwenn nou nan videyo a guys. N ap rankontre ankò nan yon lòt videyo k ap ede w, k ap sèvi w. God bless you.